Bon, pitit, Dani pa pale menm pitit. An menm tan, Dani pa gen kèk moun k ap kritike li. M pa janm mande l sa non. Ou di sa pou m eseye mande l. Dani, ou pa gen kèk filè menm? N ap gentan pale sou sa aprè. Ebyen, m chita wi. Lè m ta pitit. M ta swete ke ou chwazi yon bon moun, an premyèman, yon moun ki lakay Bondye, k ap gen yon kretyen, ki gen krentif pou Bondye. Aprè sa, se pa yon do ki ye fè. Nèg kounye anpil ladan yo pa renmen depanse. Tankou sa w gen nan men w nan. Waw! Sa m te gen nan men m nan, mwen te bay sa a Non, e. Depi lè randevou an, wi. Ay, m te pral pèdi tan m a moun konsa toujou. Non. Kòm m te prepare yon ti kòb pou li, m panse si m ba l ti kòb la, m panse l ap fè ènmi avèk mwen. Se kite m al lakay li a non. Paske mwen m bezwen wè Diego pou nou rekonsilye la. Bagay sa banm ap banm pwoblèm fòk nou rekonsilye. M ta swete sa epi tou m ta renmen sa pou nou pran sa nou fè nou deja petèt. Wi pou bagay sa sispann Brezil, fòk fi sispann al nan Brezil tout tan gade sa yon foufou ayisyen nan Sa fè twòp hit nan Brezil. Jan pèp Brezil renmen. Mezanmi se pou te moun yo pa mache non. E pa pèp ki gen lang a 2 mi non. M ta swete ke. Tout sa la depi lè bagay bis lan Diego jwenn avèk pil moun yo nan bis lan rakonte a tout sa bagay wi. E moun sa yo e sa yo renmen. Jan moun peyi sa renmen zen. M ta swete dja nou rekonsilye nou epi tou. Li pa menm konn istwa menm, li pa menm konn anyen ditou. Li pa bezwen konn afè w. M ta swete ke nou rekonsilye epi tou. Depi fi m bezwen la, gade m pral lakay li ankò pou m konnen kisa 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 pou m fè paske fò m vini. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. M ta kontan sa. Fica em casa. Ann ale non, men ale non, paske m gentan ba yo lajan an, nou ale. Ebyen ok. Ah, mèsi. Ebyen ok, tanpri. Sa k pase misye la mesye? Sa k pase misye la? Depi talè m ap swiv misye. Li frèt menn. Li frèt? Wi. Sa k frèt la? E misye, sa w gen la bay? Kèt. Kèt. Nèg la danse djab vre mesye. Li an men. Ah mesye, fò ba la non men, sa non men. Ba la men men. Oh, timoun wi, dlo sik pou nou te fè kite pou men. W ap vin nan baz, w ap vin nan baz tout di sa. Ah mesye. Ak ou di nou bat bouda l mesye. Ba la ba la. Baz, ou gen kè, ou gen kè w ap trip sou misye la tou. Oh, sa m gen bat sou li a, bon di lanmè. Ou ap soufle mwen depi talè a. Bon, ba la pi mal, e lanmè l di lanmè wi. Gade pawòl mesye. Mesye kanpe la menn. Pandan w wè n ap trip la konsa n ap fè ti pale la menn, ou bay pase nan tèt mwen kounya la. Sa l ye la? Mesye bagay m ap panse. Met atansyon a sa m pral di nou an. Ah, alèz monchè, n ap tande w. Ou di demen si Dye vle youn nan nou menm, kèlkeswa se ta fanm, lajan, pa ta fè ke nou youn ta vin dozado ak lòt mesye. Jamè monchè! Frape lestomak ou bròdè. Sa pa ka rive menm pou yon segonn non menn. Frape lestomak, jamè! Ou kwè nan sa w di a? Jamè menn, jamè! Kèt. Dakò. E ou menm? Monchè, ou pa bezwen met bagay sa nan tèt ou menn. Depi wè w di sa genlè nan lespri w ye. Misye genlè an vibe baz. Ou wè jou yon bagay konsa ta fèt bwòdè, kòte a ta fann avè m bwòdè. Kòte a ta fann avè m frè. Respè wi menn. Yon bagay konsa ta fèt. Kèt menn. Misye gate sanm la, misye mete pawòl sa yo. Non menn Kelly, e ou menm Kelly? M wè w lwen pandan m di sa menn. Bon bagay pase nan, ah, m wè w lwen. Mande Bondye m mouri nèg pa m sa pa ka fèt. Jan m te ka panse sa tou menn pou te, oh baz. Ni fanm, Ni lajan, brother. Jamè, frè m, jamè, jamè. Ou wè sa m di w lan depi lontan nou ansanm, brother. Ou wè sa m di w depi lontan n ap trip. Ou wè sa m di w la, depi lontan n ap trip. Anben, sa pou nou fè, mesye. Anben, mesye, ann nou selebre sa nou di a, non, mesye. Si nou tout dakò, ann nou selebre l. N ap selebre. N ap selebre l, n ap selebre l. A pa tande sa ankò, mesye, m ap di yon lòt bagay ankò. Menm ke sa. Vin bay moun bwè asosi. Tande, menm ke sa menm, nou p ap ka rete, lè nou fin bwè sa a, nou p ap ka rete konsa menm. Gon anba la, gon ti kote ki toujou gen pwogram anba, bèl pwogram men. Toujou gen bèl ti bagay nan men. Fòk nou lage. Pwogram brother. Kilè, lajounen oubyen aswè? Kabann li ye frè. Lajounen oubyen aswè? Pati bò sizè yo konsa menm. Oh, bon m di w baz. Vrèman men, nou te ka ale vre men. Nou te ka ale vre. Ta fè, nou fin bwè la epi nou al rilaks nou yon ti pwogram, li t ap pi fre men. Li t ap pi fre vre. Wi, li t ap pi fre men. Wi men jan w cho pou al nan pwogram la men wap jwenn Louna anba. Non bon. Sa ka rive tou. Se sa pou abiye ti pastè wi. Se abiye ti pastè. Se abiye ti pastè. Baz, solisyon pa lòt. Chofe kabann nan. Non. Kabann nan pral chofe baz. Ah, men ok. Pa sanble misye fè yon bon fredi vre. Baz, kabann nan pral chofe baz. Fè mesye menm. Yon bon fredi vre. Nou sanle ale la tou menm. Paske e biyè m te vin dèyè nou menm. Oh, ah monchè, ou ka lage baz menm. Pa ka kwè Lè sa pou m al sere mèt la m bwè depi seve menm. Son bon fredi. Papa. Baz, atansyon pou li pa gen fyèv nan mwen papa. Misye ka met sik ladann li paske misye Mesye fò nou kontwòl misye vre lakay li. Mesye met sik vre. N ap ale. M ap veye w, m ap veye w, pa okipe w brother. M ap veye w. Bon si tout nèg yo lage yo la menm. Ebyen sa n ap fè mesye, nou lage wi la. Kòm m mete djakèt mwen sou mwen la, ale m prale la. M pral nan pwogram nan wi men. Si w pral avè m n ale. Yo, ou panse w ap jwenn Louna anba ki fè w cho konsa? Ah, ou mèt di sa w vle men. N lage. Baz fredi a fè frèt anpil wi. N ale, n ale, n ale, n ale. Fredi a fè frèt anpil wi baz. N ale, n ale, n ale, n ale nan pwogram nan, n ale. Ebyen brother. Pa nan je non papa. Yo vin la. Mesye, n ap byen enjoy nou la byen pwòp. Epi lòt yo leve ale. Sa k di, sa k di yo pral nan pwogram, sa k di yo pral sikre byè pou yo bwè. Mesye, Kongo yo mesye se yon fenomèn. Dani! Hey, ça va? Kijan w ye? M anfòm. M wè w te vle m deja wè se. Waw, quelle agréable surprise. E kijan w ye menm, Samantha? Dat nou pa wè, sa fè lontan. M ap reponn ou wi, men avan, konsa nou gen zanmi? Sa k fè w di sa? Dani, sa fè 3, depi 3 mwa nou pa wè wi. Pitit, ou gen rezon. Sa k fè m pa rele w, sa k fè m pa pale avè w, se yon telefòn m te vin isit la avè l, telefòn nan rete konsa, l pa limen, l pa fè anyen pou mwen. Se poutèt sa m pa janm ekri w. Men antouka, kòm ou gen telefòn, ban m ba w nimewo pou w ka rele m, pou nou ka pale. Jan nou te bon zanmi Samantha. Ban m ba w nimewo. Pa bliye ekri m. Afè sa. Al la Samantha. Nan makèt la m prale pou manman wi. Oh, salye manman pou mwen wi. M ap fè sa. Dakò. Ou menm tou salye manmi tou pou mwen. Dakò, m ap fè sa. Kòm m wè se soti w t ap soti, m pa kenbe w plis. Wi pitit, m pral rive yon kote la. Ebyen, pa bliye ekri m. N a wè. Ok. Ciao, M ap tann apèl ou wi Samantha. Dakò baz. Dakò. Kyèt. Kwè matant lan ta rive kanmenm. Kandi. Salut. Kòman w ye? Byen. M pase vizite w nan kay la jodi a. Dani ou konn petèt kisa m vin la jodi a? E Ok. Bon, m panse m t ap jwenn matant ou la jodi a. Mwen m pa jwenn li la. Men kòm etan done depi e gason w ye, se ou pou pran desizyon. E mwen m vle fè yon pakèt bagay. Mwen m gentan bay 25 mil dola sou yon kay pou ou. Donk, 25 mil dola. Ou konprann? E mwen gen plizyè lòt bagay pou m fè pou ou ankò. M pa ta swete ke ou fè m wont devan ti mesye yo nan baz la. Ou konprann? Depi kilè gason te konn fè tout depans sa pou fi? Men non, men ok, bon pa egzanp, se pa depi kilè gason te konn fè tout depans sa pou fi, Dani. M gentan bay 25 mil real son kay pou ou, menm m gentan al chwazi yon bèl vwati pou ou nan jou yo la m gen m pote l ba ou. Donk. E si m ta pran tout bagay sa yo m ta kite w? Men kòman w pran tout ou pa renmen m ou pap pran lajan m Dani. Hein oubyen men ou men lanmò. Li senp ke sa. Ou konprann? Li senp ke sa. Se sa m te vin di w jodi a. Kyèt! Mesye, gade yon rèv m fè mesye. Rèv sa pa senp non men. Antouka men. M pa ka esplike nèg yo sa non. Si m di nèg yo sa nan baz a nèg yo. M pral chache yon kout mal taye pou m fè men pou m konn kòman bagay yo ap ye men. Bon m al bwose. Sa se pa madanm mwen m wè la? Se li menm m wè ki chita anndan machin sa ap pale la wi. Ou wè l se li menm. Se mwen. Mwen menm bebe. Oh, sa w pèdi la? M vin wè w. Ou vin wè m? Yo di w gen lanmò isi a oubyen maladi? Sa w di konsa la? An vin wè m? Ebyen ok pa gen pwoblèm. Talè m ap ba w sa w vin chèche. Wi, m ap tann. Oh!